sa, jodi a, le doktè. Avan ke nou rive la jodi a, sosyete deba te deplase, te chita avèk Enspeksyon Jeneral de la Renesans an Ayiti. Yo te pale avèk Politou, yo te pale avèk Sendika. Konprann ke yo te ap di nou dèfwa oubyen souvan fwa fò nou sakrifye enterè pèsonèl nou pou enterè kolektif la. Viv ansanm pozitif la, konstriktif la. E pa viv ansanm k ap detwi lavi. Se pa menm bagay sa. Pou nou viv byen, se kapasite nou pou nou met ansanm e pou nou jere diferans nou. Pa gen okenn kote ki pa gen diferans. Dayè lòm ne konsa. Lòm ne menm pou yo diferan paske yo pa gen menm enterè. E kounye a kòm yo pa gen menm enterè, yo toujou ap goumen pou asosye yo pou enterè yo pwoteje. Non sèl bagay yo bliye, enterè pa yo a bliye, yo dwe lye a enterè lòt sektè, lòt aktè ki gen anndan sosyete sa. Donk kòman pou n fè pou n konsilye diferan enterè sa yo? Yo mete lalwa, yo mete ledwa, yo mete yon bann kondisyon pou jere konfli sa yo, pou relasyon moun ak moun, men nou wè malgre tou, zak pa sèlman pa sifi pou ba w stabilite e koyezyon sosyal la. E gen de peyi ki pa menm mete lwa, ki pa menm mete bagay sa yo a, yo rive rezoud paske yo gen yon lòt kapasite pou yo rezoud pwoblèm yo lè gen konfli antre yo. Mwen m panse ke Tab sektorèl jodi, li gen nesesite l, li gen enpòtans li. Mwen byen kontan ke m la, menm si se yon premye pa vè rezolisyon konfli a, m pa vle ke sa rete kounye a sèlman kòm yon bagay, m ta di kosmetik, men m panse ke pou n poze premye pa fòmèl la, solid la, vè yon rezolisyon definitif de sa, e ki pèmèt ke nou prevni yon ansanm de konfli evantyèl ki ta ka rive nan lòt sitiyasyon, ki ta ka enplike polis yo, oubyen ki ta ka enplike edikatè yo. Li pa oblije enplike nou toulede ankò, men si sa ka rive, nou ka nan yon sitiyasyon de konfli avèk lòt antite ki ka diferan, paske ka gen sendika pwofesè ki dakò grèv la, ka gen ki pa dakò n ap fè grèv la, ka gen ki wè ke n ap fè grèv la, epi wè gen nèg ki deside travay ki leve l, epi nou mete konfli antre nou. Tout sa yo, se sitiyasyon pou pèmèt nou chita ansanm e pou ke bagay nou gen enterè kolektif ladan pou nou rezoud. Jodi a, enterè pa nou se peyi a. Chak jou sa k ap pase nou ap mete nou ajenou. Chak jou sa k ap pase, m pa menm di ajenou, nou plat atè. Pa gen lòt moun ki pou fè nou kanpe. Se nou ankò, Ayisyen. Se pa ni blan ameriken, ni fransè, ni kanadyen. Ou imajine w, kòm egzanp, ke lapolis sezi anviwon 16 mil zam nan men bandi yo. Epi gouvènman ameriken deside ke fò w tounen zam sa yo Ozetazini paske yo di zam yo te soti Ozetazini. Yo pa pèmèt yo itilize zam sa yo pou al mache trake bandi. Alò ke si Ameriken te konnen zam sa yo lakay li, sa ki fè li pa t met ansanm ak lapolis pou al mache chèche zam sa yo avèk bandi yo? Se lè lapolis fè tout sakrifis yo, yo mache sezi zam yo, epi zam yo nan depo, kounye a di zam sa yo lapolis pa ka itilize yo. Donk nou wè finalman solisyon an pa ka nan men lòt moun, solisyon an nan men nou li ye. An nou pèmèt nou kreye kondisyon pou chak moun ka fè travay yo nan kondisyon ke yo sipoze fè l la e pou pèmèt ke peyi sa a li rive avanse. Pou mwen, si nou pa gen lapè sosyal, si nou pa ka kreye kondisyon pou nou konstwi koezyon sosyal sa a, Il n'y a pas de salut pour le pays. Mèsi. Mwen menm, aprè entèvansyon sa, fraz ke mwen mwen ka fòme nan tout sa l di a, mwen rive. Sendika pwofesè yo, Politou, ke nou felisite, ke yo menm yo reprezante, malerezman, moun ki pa la yo pa la, ki pa vrèman depann de sosyete yo ye pa. Pou nou anchene, mentnan nou pral tande entèvansyon de Mèt Eric Senatus. Nan prezantasyon m te di se avoka militan o bawo di Kap Ayisyen. Avèk nou Mèt Eric Senatus. Senatè Kelly Bastien, nou salye prezans kowòdonatris Sosyete Deba e nou tout ki la otou de tab sa a pou n pale de tèm jesyon de konfli e respè mityèl. Se yon tèm ki pa nouvo pou pèsonn moun ki la a. Li pa nouvo. Nou toujou tande l. E sesi se nan tout sosyete nou tande tèm sa yo. Lakay nou, nou tande l nan teyori, men nan pratik, nou vid de tèm sa yo. Jesyon de konfli e respè mityèl. Se depi nou te ti katkat, nou t ap leve nan fanmi nou, yo te konn aprann pitit respekte manman, pitit respekte papa, papa respekte madanm, madanm respekte papa. E se depi nan kreyasyon genyen de prensip ki etabli ki mande pou genyen respè. Kesyon de konfli, nou pale, se pa yon bagay ki vini konsa. Se depi nan kreyasyon, sètadi depi gen sosyete ap genyen konfli. Bib la di nou, Bib la di nou, Bondye ki kreye nou tout la, apre l fin kreye monn sa a n ap viv la a, li gen yon anj ki rebele kont kreyasyon an. Li gen yon anj ki rebele kont sa ki fèt yo. La sa debouche imedyatman a yon konfli. E se konfli sa a ki pral fè jodi a nou pale de dèzòm, de fanm ki kwè nan kesyon kreyasyon, ke gen Dye ki odesi de kreyasyon sa a, e gen de fòs, fòs byen e fòs mal. Se an fonksyon de kesyon de konfli ki eklate ant de antite sa yo. Nou menm lòm, nou menm lòm ak tout sa nou genyen kòm kalite e feblès, konfli pa ka pa egziste nan mitan nou. Nou konn tande pwovèb sa a, dan ak lang mode. Dan ak lang ki fè yon sèl anndan bouch la, yo mode. Se pou montre w ke konfli kapab egziste antre nou. Madanm ak mari diskite, yo gen kont. Gen nan kont yo ki tèlman ale lwen ke yo pa metrize, yo jis rive nan goumen, separasyon, eksetera. Jodi a, nou chita la pou nou di kijan nou kapab metrize, nou kapab jere kesyon konfli. Men ann gade lakay nou dabò, avan n pale de konfli a, kesyon de respè. Ann gade kòman respè ye lakay nou. Jodi a n ap viv nan yon sosyete kote pèsonn moun pa respekte pèsonn. Kote sa soti? Sa soti apati de lafami ki prèske demisyone jodi a. Paske jodi a, n ap chache lafami, nou pa jwenn li. Lafami demisyone. E jodi a, n ap chache lekòl nan tou sa. Lekòl demisyone. Kounye a, ann vini nan gwo manman bagay la, Leta. Kote Leta nan tou sa? Leta demisyone. Leta ki ta sipoze sèvitè, Leta ki ta sipoze etabli des normes pour le respect, Leta sa a, li demisyone. E nou menm kòm ajan ki anndan Leta a, ki ta sipoze pwomouvwa respè mityèl n ap pale de li a, nou menm tou, nou demisyone. La, sa fè vin gen yon degrengonad ki fèt aprè evènman 90 yo. Aprè evènman 90 yo, lekòl pèdi valè li te genyen dantan, lafami pèdi valè li te genyen, e òganis de fwa yo, legliz, vodou, yo pèdi valè yo te genyen. Men mwen respè mityèl la, respè nou ta dwe genyen an, li ale. E jodi. Sa, se pa de gwo doktè. Avan ke nou rive la jodi a, sosyete deba te deplase, te chita avèk ekspresyon jeneral de la rekonstriksyon an Ayiti. Yo te pale avèk Politou, yo te pale avèk sendika.